Zanj yo t ap adore, yo te pwostène, yo pa t ka gade limyè glwa w k t ap briye. Zèl yo te bare je yo. Men nou, Senyè, nou bezwen gras sa. Nou vle limyè w briye. Men nou, Senyè, nou deja nan adorasyon ou. Nou vle limyè w briye, briye, briye nan mitan nou. Wi, se gras ou n ap pretann. Nou vle limyè w briye. Vin touche nou, Senyè. Nou vle limyè w briye. Wi, se gras ou n ap pretann. Nou vle limyè w briye. Anvayi nou kounye a. Alelouya, merci Seigneur, gloire à Dieu. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu l'as lui donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui se parcourent des sentiers des mers. Notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Que ton nom est magnifique sur toute la terre. Parole du Seigneur. Alléluia. Bonjour, bonsoir, bon midi. La paix de Dieu soit avec vous tous en Jésus-Christ. Se yon plezi pou nou kapab avèk ou, alelouya, nan sekans priyè midi. Bienvenue à chacun de vous, alelouya. Bondye beni w, Bondye beni chak moun ki avèk nou, de près et de loin. Alelouya, merci Seigneur. Bon midi, bon midi, bon midi à chacun de vous, gloire à Dieu. Nou kontan jodi a, alelouya, pou nou kapab ansanm, gloire à Dieu, nan, alelouya, priyè midi, randevou ke nou genyen hebdomadaire à partir de midi, gloire à Dieu, bienvenue à chacun de vous, où que vous soyez, la plus cordiale bienvenue parmi nous, hein, à l'heure de votre programme, Prière midi, prière midi. Amen, amen. Priyè midi, Bondye beniw, gras Senyè a kouvriw, alelouya. Soyez bénis chacun de vous, ke le Senyè kapab beniw, hein, kèlkeswa kote w ye. Amèn. E menm egzèsis la, pataje live sa, pataje pwogram nan, pataje li, hein. Rele yon zanmi, di l vin beni. Bon midi à chacun de vous, hein. Mèsi ak tout moun ki deja la avèk nou. Bon midi, bon midi, hein. Bon midi, sè Antonia Bozil, Bondye beniw. Bondye beni sè Melila Kajou. Bondye beni chak moun ki avèk nou. De près et de loin, bon midi à chacun de vous. Alléluia. Bon midi, bon midi, pataje pwogram sa. Merci de votre fidélité. Mèsi pou chak moun ki resevwa pwogram nan, hein. Amèn. Nou te pase yon ti tan, nou pa t kapab avè w, hein. Koz de sante. Alléluia. Mais le Seigneur nous a fait grâce. Il y a quelque chose, gloire à Dieu. Alléluia. Ke Bondye fè de bagay ekstraòdinè, des choses extraordinaires. Bondye beni w, bon midi, bon midi, bon midi, bon midi ak tout moun k ap swiv nou. Bon midi ak ou menm ki deja konekte, bon midi, Bondye beni w, hein. Pataje pwogram sa avèk yon lòt zanmi, pataje li. Alelouya. Ebyen, nou pral priye, wi, pou n di Bondye mèsi, pou n mande l resevwa pwogram sa, hein. Nou pral priye le Senyè. Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, mizèrikòd, konpasyon w. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou sa w gen nan lavi nou, mèsi paske w pèmèt ke nou kapab la jodi a, an se plen midi, pou nou kapab vin devan twòn ou. Mèsi Senyè pou chans ke w bay nou. Mèsi pou chak fidèl oditè, oditris, Senyè, ke w bay chans pou yo kapab la. Que ton saint nom soit béni, que ton saint nom soit exalté, que ton saint nom soit loué. Mèsi Senyè paske w fidèl. Tout glwa se pou ou, majeste beni, onè, chapo ba, remèsiman. Mèsi pou sila yo ki deja avèk nou, mèsi pou sila yo k ap rejwenn nou. Que ton saint nom, grand nom soit béni et exalté au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. Alléluia, gloire à Dieu, merci. Alelouya. Amen, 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 amen. Bondye beni w, Bondye beni w. Alelouya, gloire à Dieu. Kòman nou antre lakay ou? Kòman nou antre sanble avèk ou? Alelouya, gloire à Dieu. Èske nou antre avèk chalè lakay ou? Nou salye w nan presye non de Jezi. Raple w ke nou te gen yon rim, yon grip ki te fò sou nou, hein, ki t ap panike nou anpil, anpil, men Bondye fè gras. Nou kapab la ansanm avèk ou, se vre, se poko two, two, two bon, men ak Bondye, nou ankò mye ke sa. Bondye beni w, nou salye w trè fò. Mèsi, mèsi, mèsi ak tout moun ki avèk nou. Bondye beni w, gras Senyè a kouvri w. Amèn, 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 glwa a Dye. Nou kontan pou nou kapab, glwa a Dye. Nou kontan pou nou kapab ansanm avè w jodi a, nan lè priyè midi, pou nou kapab vin devan Lesenyè. Mwen salye w, sè Wadeline Basquin. Alelouya. Bondye beni chak moun ki avèk nou de prè e de lwen. Bondye beni nou, gloire à Dieu. Nou salye w kèlkeswa kote w ye, hein. Pa bliye ke se pwogram pa w la, priyè midi, chak midi. Pastè Lecha Remy. Ah, pa bliye, gloire à Dieu. Tèm nou jodi a se bay Bondye adorasyon ni, bay Bondye adorasyon. Epi, gloire à Dieu, tann temwanyaj ou, tann delivrans ou. Bay Bondye temwanyaj, bay Bondye adorasyon. Yahweh, m pa kapab ankò, retire m nan sa m ye a. Gen bagay ki kanpe sou wout ou, li kanpe, ou wè ou pa ka pase vre. Ou leve men w kote w ye a. Amen, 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 amen. Oh, moun La Ceiba yo kote nou, hein? Moun Babalo, Punta Cana. Moun Ayiti yo kote nou, moun Nassau Bahamas yo kote nou, hein? Tout pèp Bondye a kote nou, kote moun k ap swiv nou Pòtoprens yo, kote nou, hein? Kote nou, kote nou moun Igwe yo, Bondye beni nou. Amen, men nou, men nou. Gloire à Dieu, mèsi ak chak moun ki te swiv, ki te swaf priyè midi. Nou salye w. Pa bliye, jodi a, ou kapab patisipe nan pwogram sa nan 8 29 634 81 20. Apèl WhatsApp, ou kapab patisipe epi di nou kòman, kisa Bondye fè nan vi w, kisa Bondye fè atravè lapriyè yo. Fè nou konnen, gloire à Dieu, kisa Bondye fè. E m ap di w byen, se temwanyaj ou k ap pèmèt ke pwogram sa, se temwanyaj ou k ap pèmèt ke, gloire à Dieu, Bondye miltipliye gras li epi plis benediksyon ap tonbe. Tout tan ke, gloire à Dieu, w ap beni, w ap resevwa temwanyaj, epi w ap bay yo, epi genlè, nan moman, nan sa, Bondye ap bay plis gras e atravè lavi w. N ap tann ou, n ap tann apèl ou, se pou patisipe nan pwogram nan, fòse pou antre. Alelouya. Pataje pwogram nan avèk yon zanmi. Pataje l avèk yon zanmi. Amen, amen. Retire m nan sa m ye a. Retire m nan doulè m ye a. Amèn, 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 amèn. Nou la, nou la. Gloire à Dieu, n ap raple w ke pa voye voice, alelouya, pa voye voice. Amèn, pa voye voice, rele pou rele, paske si w voye voice la, nou kap mal pou nou pran l kounya la, hein. Alelouya, gloire à Dieu. Merci Seigneur, Yahweh, retire m nan sa m ye a, nan sa m ap andire a, sa k kanpe devan m nan, sa ki parèt lou pou mwen an. Alelouya, gloire à Dieu. Bondye se solisyon an li ye. Se li menm ki p ap lage w nan moman detrès yo. Se li ki p ap abandone w nan moman sitiyasyon yo. Sèlman ou bezwen fè l konfyans, epi w a wè kòman Bondye li gran, gloire à Dieu. Labib fè nou sonje ke il y a la femme et qui avait la maladie perte de sang ou hémorragie, hein. Maladi sa te tèlman inonde, te vrèman egzajere nan lavi dam sa, a tèl pwen ke pa t genyen medsen, pa t gen moun ki te kapab fè anyen pou li. Dam sa te boulvèse anpil despri. Se yon dènye moman ke li menm li t ap viv nan vi li, paske sa te difisil pou li anpil. Men ou konnen, lòske l te rankontre avèk Jezi, lòske dam nan te tande pale de Jezi, e li te mete l akouvè, li te mete l disponib pou l te kapab jwenn Jezi, paske l te antrave. Gloire à Dieu. E se sa k fè m vin di w jodi a, bay Bondye adorasyon li, bay Bondye louwanj li, bay Bondye remèsiman li, epi tann delivrans ou, tann sa Bondye pral fè. Paske nan sa w ye a, nan sa k kanpe devan w lan, nan sa k kanpe ki anvayi w la, se Letènèl sèlman k kapab delivre w. Se li menm ki kapab fè wout pou ou. Paske gen sitiyasyon ki rive devan w, se pa paske doktè a pa vle, se pa paske fanmiy lan pa vle, se pa paske zanmi an pa vle, se pa paske kouzen an pa vle, se pa paske kouzin nan pa vle, men se paske yo pa kapab fè anyen pou ou. Men nan lè sa m ta renmen w konprann ke Jésus-Christ est la solution. Amen, amen, amen. Nous saluons également Maître Jacques Lormeus. Nou salye tout moun ki avèk nou, ki deja la, k ap pataje pwogram sa. Fè menm bagay la, menm jan, pataje l sou paj ou. Epi, ou konnen lè w fè sa, se ede w ede lòt moun beni. Se ede w ede lòt moun jwenn gras ak benediksyon an tou, hein. Par la bouche des enfants, gloire à Dieu. Oh, amen, amen, gloire à Dieu, hein. Oh, alléluia. Et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires. Alléluia. Gloire à Dieu. Se sa Bondye fè, wi. Lè w ap adore l, lè w ap ba l remèsiman, Bondye konfonn advèsè a, gloire à Dieu. Pandan w ap loure, pandan w ap bay glwa, pandan w ap adore l, pandan w pase pwoblèm nan dèyè pou bay Bondye glwa, epi li menm l ap fè mèvèy. Kite Bondye beni w, kite Bondye beni w, moun Île de la Tortue, kite Bondye beni w, moun la vallée de Jacmel, kite Bondye beni w, moun Okay, moun nan sid, m salye moun Fondènèg k ap koute nou, gloire à Dieu, hein. Fondèblan, nou salye sè Mili Lakajou, gloire à Dieu, depi Fondènèg, Bondye beni w, hein. Nou salye frè prezans depi Lèzetazini Damerik, nou salye sè Antonia Beauzile depi nan New Jersey, ki toujou la, se pitit emisyon sa, toujou prezan, toujou la. Nou salye Mèt Jacques Lomeyis, li menm ki sipòte emisyon an nan fason pa l, hein. Nou salye sè Rosguet depi vil Port-de-Paix. Nou salye chak zanmi ki avèk nou, gloire à Dieu. Kite w beni, hein. Se pwogram pa w la k antre lakay ou, l'heure de la prière, prière du midi. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Kite Bondye beni w, kite gras la kouvri w, hein. Kite Bondye ajoute prezans li nan lavi w. Kite onksyon Bondye touche w. Kite gras li vizite w nan lè sa. Ou menm ki gon move moman w ap travèse, ou menm ki gon sitiyasyon ki twòp pou ou, ou menm ki gen yon bagay ki kanpe devan w, ou menm ki gen yon sitiyasyon pèsòn moun pa ka fè anyen pou ou, vin lage l nan men Bondye. Se li k konnen sa w ap andire a, se li k konnen soufrans lan, se li k konn eprèv la, se li k konn kalamite a, se li k konn dezespwa, se li k konn chagren an, li konnen ou pa ka manje w la, li konnen soufrans ou a, li konnen sa w ap andire a. Li konnen rèl ou yo, li konnen kri ou yo, li konnen yo. Li konn soufrans lan di pou ou, li konn ou pa ka sipòte frè m, li konn ou pa ka sipòte sè m, li konn zantray ou ap manje w, li konnen chagren twòp pou ou, li konnen pwoblèm sa k kanpe devan w lan, li parèt imans, li parèt vrèman dekouraje, li fè w abati tèlman w ap soufri, tèlman w santi w gen amètim. Men Bondye se la solisyon. Bondye se la solisyon. Li se mèt, li se sovè. Li pa gen anyen li pa ka fè. Se li menm ki kase chenn yo. Se li menm ki brize, hein. Se li menm ki di ke, amen, invoquez-moi du jour de la détresse au jour de la détresse, hein. Dans les plus sombres moments, dans les moments difficiles, dans les moments catastrophiques, invoquez le nom de Dieu, hein. Se li menm menm ki di, vin jwenn mwen, li menm ki di ou menm ki santi ke chay la lou sou do w. Wi, se vre chay peche yo lou, men gen chay pwoblèm ki lou anpil tou, kalamite, eprèv, dezolasyon. Konplo sou do w, chagren, hein, timoun pa kay lekòl, oubyen y ap voye yo tounen, hein. Ou p ap travay, bagay la di pou ou. Dezespwa, boulvès, kalamite. Leve men w devan Bondye kote w ye a. Leve men w devan Bondye jis avan n al priye. Menm ki te pèdi fòs, ki te pèdi kouraj. Leve men w devan Bondye. Leve men w devan Lesenyè. Balanse men w, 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 balanse men w. Balanse men w. devan Bondye, balanse men w devan Mèt la, balanse men w pou pran viktwa w, balanse men w pou pran otorite w, balanse men w pou pran gras ou, balanse men w pou pran fòs ou nan Bondye. Sa k kanpe devan w lan, l dwe tonbe o non de Jezi. Pandan w ap lapriyè a, pandan w ap chache fas Bondye a, balanse men w, kite l beni w, kite gras li kouvri w, kite onksyon l travèse nan lavi w, kite l antre lakay la, kite Bondye antre nan lespri w, kite Bondye rantre kounye a menm, epi kite Bondye aji pou ou, kite Bondye fè wout nan moman difikilte yo, nan moman dezespwa yo, nan moman ou pa wè pèsòn, nan moman bagay la difisil, nan moman moun vire kite w, nan moman zanmi abandone w, nan moman frè abandone w, nan moman sè abandone w, nan moman ou pa gen pèsòn moun, leve men w devan Bondye, chache fas Bondye nan moman sa. Chache fas Bondye. Chache fas Bondye. Se li k konn sa w ap andire. Se li k konn doulè w yo. Se li k konnen eprèv ou yo. Ann priye le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde. Seigneur, ou menm ki fè syèl la ak tè a. Ou menm depi w pale latè tranble. Ou menm Senyè tout jenou flechi devan w. Ou menm Senyè ki di vin ee nou menm ki fatige k bouke. Ou menm ki di ou genyen alelouya repo. Ou genyen ee alelouya glwa a Dye de bra w ouvri. W ap tann sila yo ki pa gen sekou. W ap tann moun ki dezespere yo. W ap tann moun yo jete yo. W ap jwenn moun ki, w ap tann moun ki san fanmi yo. W ap tann moun ki san manman yo. W ap tann moun ki san papa yo. W ap tann moun ki san frè, san sè, san kouzin. Se ou ki Bondye nou nan moman dezespwa yo. Se ou ki Bondye nou nan moman eprèv yo. Se ou ki Bondye nou nan moman kalamite yo. Se ou ki Bondye nou lè maladi a konplike. Se ou ki Bondye nou lè yo di pa gen espwa ankò. Se ou ki Bondye nou lè yo di ke tout bagay fini pou nou. Se ou ki Bondye nou lè dlo a vle pase farin. Se ou ki Bondye nan moman detrès yo, nan moman kalamite yo, nan moman eprèv yo, nan moman dizèt yo, nan moman sitiyasyon, dans les plus sombres moments, ou la avèk nou. Glwa a Dye, ou di nou adore w, ou di nou ba w adorasyon, glwa a Dye, alelouya. Oh, amen, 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 amen. Alelouya, glwa a Dye. Oh, Jeriko, alelouya, te kanpe anfas pèp ou a, alelouya, glwa a Dye, alelouya. Oh, miray sa te kanpe, men pèp ou a te genyen obligasyon pou yo te adore w, pou yo te chante glwa w, glwa a Dye. Amèn. Jozafa te gen obligasyon pou l te chante glwa w. Alelouya. E se gade w gade wè mirak ap fèt, delivrans ap opere. Seyè, nou swaf delivrans ou, nou swaf gras ou, nou swaf pouvwa w, nou swaf pisans ou. Seyè, alelouya. Chak moun ki anba live la ak yon sitiyasyon, chak moun ki anba live la ak yon pwoblèm, yon kalamite, yon dizèt, yon sitiyasyon, Papa Seyè, yo swaf prezans ou nan moman sa. Y ap tann ou, glwa a Dye. Y ap tann ou, y ap tann ou kounye a menm. Paske gen moun ki aswafe, gen moun ki boulvèse, gen moun ki atake, gen moun ki pa konn sa pou yo fè. Men k ap tann prezans ou, Senyè. K ap tann ou vin di yon mo, paske se mo pa w la. Se li menm y ap tann nan moman eprèv yo, Senyè. Pote sekou sa yo ki antrave. Pote sekou sa yo ki pa kapab. Pote sekou sa yo ki antrave. Pote sekou sa yo k ap kriye. Pote sekou sa yo ki ap rele. Pote sekou sa yo ki gen yon amètim, ki gen yon dezespwa sou lavi yo. Pote sekou nan moman sa. Delivre yo, Senyè, pou glwa w. Delivre yo, Senyè, pou chante glwa w, Senyè. Paske se ou k Bondye. Se ou ki konn fè tout bagay. Alelouya, mèsi Senyè. Leve men w menm kote w ye a. Leve men w devan Bondye. Leve men w devan Mèt ou a. Leve men w devan Wa dè syèk, imòtèl e envizib. Leve men w. Leve men w devan Bondye. Leve men w devan Mèt la nan lè sa. Leve men w, leve men w, menm k ap swiv nou, alelouya. Oh, glwa a Dye, atravè Facebook, leve men w. Menm k ap swiv nou atravè YouTube, leve men w o non de Jezi. Nou salye pèp YouTube la. Nou salye pèp ki sou Facebook la, glwa a Dye. Leve men w devan Bondye. Leve men w, ou menm k ap swiv nou, glwa a Dye. Nou salye, alelouya. Oh, glwa a Dye. Lespri de Dye, alelouya, ki è prezan, alelouya, an se moman, glwa a Dye. Ah, nou salye chak Chak moun ki ap swiv nou, resevwa gras, resevwa otorite, resevwa pouvwa Bondye, resevwa onksyon Bondye nan moman sa. Amen, amen, gloire à Dieu. Alelouya. Ou konnen kisa Bondye fè? Bondye fè de bagay ke moun pa ka fè. Bondye fè de bagay ke lajan pa ka fè. Bondye fè de bagay ke zanmi pa ka fè. Bondye fè de bagay ke frè pa ka fè. Bondye fè de bagay ke medsen pa ka fè. Bondye fè de bagay li plede koz. Jiris yo pa ka plede, avoka yo, òm de dwa yo, lejislatè yo, moun k ap fè lwa yo, lè senatè, lè depite, li plede kòz nou. Se Bondye l rele. Se li menm ki Bondye. Se li ki fè syèl ak tè a. Se li menm ki pap abandone w. Se li ki pap lage w nan moman detrès yo. E se li menm ki di, menm si tout bagay kanpe, rele l, l ap delivre w. Rele l. Rele l nan moman, nan move moman yo. Se li ki Bondye w. Se li ki mèt ou. Se li ki pap abandone w. Se li menm. Ou pa wè lè Aga te nan dezè a, li te wè. Se li menm ki di Abraram, mwen vle pitit ou a. E se li menm menm ki di Abraram pa fè pitit la mal. Li sonde kè, li sonde panse. Li konn sitiyasyon yo. Li konn eprèv yo. Li konnen dizèt yo. Li konnen sa w ap andire. Li konnen sa w ap pran. Leve men w kote w ye a devan Bondye. Pa kite moun, pa kite moun bay Bondye adorasyon nan plas ou a. Pa kite moun adore Bondye nan plas ou a. Pa kite moun flechi jenou yo nan plas ou a. Pa kite moun danse nan plas ou a, paske ou konn sa Bondye ye, ou konn sa l vo, ou konn sa l fè nan vi w deja. Sèlman ou bezwen kite lavi w fokis devan Bondye. Kite Bondye aji pou ou. Kite l fè wout kote k pa gen wout yo. Kite l opere mirak. Se li k Bondye. Se li menm k ap defann ou. Menm lòske ènmi yo kanpe, se li k ap defann ou. Paske se li menm ki konnen. Li konnen advèsè a pi byen pase w. Li konn ènmi k kanpe a, wi. Li konn ènmi maladi a. Li konn ènmi p ap travay la. La voix de Lucha Remy, Pasteur Lucha Remy, ènmi m yo kanpe. Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m pa pase. Vous suivez, mesdames et messieurs, frères et sœurs dans le Seigneur, amis téléspectateurs, hein, vous suivez l'émission ou programme Prière midi avec votre ami frère pasteur Wilken Lormeus. M konnen Bondye la, li konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Li pa bliye pwomès li, sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, yo bare. pase. E chan yo kanpe, yo bare, pa vle m pase. Fatra yo kanpe, yo bare wout mwen, yo di m pa pase, non. Amen, amen. Ènmi yo kanpe, yo bare wout ou. M pa konnen ki ènmi k kanpe devan w. Amen. Bondye beni w, frè Delno Delhomme. Salut. Bondye beni w, sè Wadeline Basquin. Bondye beni chak zanmi k toujou avèk nou. Bondye beni moun k ap swiv nou de prè e de lwen. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Egzalte Bondye, bay Bondye glwa, bay Bondye remèsiman. Se li ki Bondye, se li ki fè syèl la ak tè a. Se li menm lè l pale, lanati obeyi. Youn touye lòt pou lajan. Merci de votre fidélité, merci de votre écoute. Merci de votre vision. Fanmi touye fanmi pou tèt byen, zanmi trayi zanmi pou enterè. Se priyè midi ki lakay ou. Ènmi m yo kanpe, yo bare, yo di m pa pase. Kite Bondye beni w, kite Bondye beni w, hein. Kite gras la kouvri w. Pa bliye nimewo w kapab antre an kontak avèk nou nan emisyon, nan pwogram nan kounye a menm se 8 29, hein, mete plis 1 devan l lè w ap monte sou WhatsApp ou. Plis 1 8 29 se 34 81 20. Nimewo w wè sou ekran, nimewo w wè a, se li menm w ap rele pou patisipe nan pwogram sa a. Zanmi m ap ba w ti konsèy, li lè pou w reflechi. Zye Bondye ap gade w. Sa w plante se li w rekòlte. Si w seme pou levan, w ap rekòlte latanpèt. Si w seme pou lachè, w ap rekòlte lakoripsyon e touman de lanfè. Si w seme pa Lespri, w ap rekòlte pou lavi e lapè pou toutan. Ènmi m yo kanpe, yo bare pou m pa pase. Advèsè m yo kanpe, yo bare, yo di m pa pase. Vwa mechan yo kanpe sou mwen, yo bare. Exactement, mesdames et messieurs. Ènmi yo kanpe sou wout mwen, yo pa vle m pase. W ap pase o non de Jezi. W ap pase paske Bondye gentan nan batay la deja. Bondye gentan kanpe. Alelouya. Hein? Maladi kanpe pou w pa pase. Pwoblèm kanpe pou w pa pase. Desepsyon kanpe pou w pa pase. Chagren, yo kanpe pou w pa pase, men w ap pase paske Letènèl nan bak la, anyen pa ka rive w. Sa yo ap fè a Kris konnen sa. Li gen plan. An verite, m ap pase, m ap pase. Sa yo ap di a, Kris konnen sa. Li gen plan l pral ban m pase, m ap rive. Amen, amen. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. M ap pase. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Gloire à Dieu. Oh, amen, amen. Ou menm k ap swiv nou, gloire à Dieu, ki gon difikilte k kanpe devan w, swiv epi aji lafwa w. Beni non le Seigneur nan moman sa. M pa konnen ki sa k kanpe devan w, men m kapab di w, gloire à Dieu, L'Éternel est la solution. Notre Seigneur, il peut tout faire. Il est le Dieu des dieux. Il est le maître des maîtres. Il est le rocher des siècles. Gloire à Dieu. Alléluia. Ou konnen, Bondye, li fidèl, li kapab, li se mèt, li se refij nou. E konsa tou se li menm ki twou wòch kote n kache, sa vle di ke l se abri nou, espwa nou. Se nan Bondye l ye. Lè moman yo vini, lè eprèv yo vini, dizèt yo, kalamite yo, se Bondye nou genyen. Paske se li menm ki p ap abandone w. Se li k p ap kite w sèl. Se li menm nan moman detrès yo ki toujou la pou tout pitit li. E gen de moun ki rele Bondye, yo pa gen okenn relasyon avèk Bondye. Yo pa gen okenn relasyon avèk Bondye. Men nan moman detrès la, nan moman eprèv la, yo rele Bondye. Ki sa l fè? Li vini, li delivre yo. Yo rele Bondye, li pote yo sekou. Hein? Paske se yon Bondye de konpasyon li ye. Li toujou la pou l delivre nou. Menm moun ki pa konnen l yo, ki pa dakò swiv li yo, lè yo rele l, li delivre yo egalman. Nan moman sa, kisa ki kanpe devan w ki enpeche w adore Bondye? Ki enpeche w bay Bondye glwa? Ki enpeche w danse devan Bondye? Ki enpeche w leve men w anlè pou di l mèsi pou sa l fè nan vi w, pou sa l ye? Kisa ki enpeche w? Se li ki wa, se li ki mèt. Tout sa l di se verite. Tout sa l di pa gen manti. Se li menm ki fann lanmè a, ki fè pèp Izrayèl pase a pye sèk. Se li menm, glwa a Dye, ki te delivre pèp Izrayèl anba lame yo k t ap atake l la. Se li menm, glwa a Dye, ki fè Jozye gen batay avèk pèp la. Se li menm ki fè, alelouya, chak wa k ap sèvi l yo, wa Jozafa, yo gen batay la. Li se Bondye yè, jodi a, e pou tout tan. Nan sa w ye a, fè l konfyans. Nan moman de eprèv yo, fè l konfyans. Ou abandone, fè l konfyans. Se vre ou pa wè kote w ap pase. Se vre bagay yo parèt difisil. Se vre ou bagay yo parèt. Oh, ou pa konn kisa pou di ankò. Fè l konfyans paske l se la solisyon. Il est le maître, il est la délivrance. Wi, se li k ka delivre, se li k konn delivre. Se li k konn pase avèk moun. Se li menm ki konn kriye w yo, a chak soupi ou fè, a chak plenn. Li konnen, li konnen sitiyasyon w yo pi byen pase w, sè m. Li konnen doulè w yo. Li konnen bi priyè w la. Li konnen kisa w vle. Li konn kisa w vle. Li konnen kisa w ap, ki kanpe sou wout ou. Li konnen kisa k ap ba w pwoblèm. Li konn chagren w lan. Li konn detrès la. O, Naaman te nan yon sitiyasyon. Naaman te nan yon sitiyasyon. Sitiyasyon Naaman te kritik paske l te gen yon maladi. Maladi a se te yon maladi imilyant. Yon maladi moun pa ka pran sant ou, moun pa vle rete kote ou ye. Se menm jan tou m pa konn kiyès k ap koute m nan moman sa. Kiyès k ap gade m ki nan yon sitiyasyon, ki gon maladi ki kanpe devan l, ki gon pwoblèm ki kanpe devan l, ata menm bon zanmi l lan abandone l. Men m vin di w Jezi Kris se refij la. Jezi Kris se refij la nan moman detrès yo, nan moman zanmi an abandone w la. Nan moman frè w la abandone w la, nan moman w ap kriye a, nan moman dlo nan zye a, Letènèl se refij la. Li se mèt la. Naaman te nan yon gwo pwoblèm paske li te gen yon lèp. Men ou konnen, li te jwenn delivrans li nan men Bondye wi. Menm lè l pa t menm nasyon avèk moun k ap sèvi Bondye, avèk nasyon e pèp Bondye a. Men Bondye nan konpasyon li, gade, nan sa ou ye a, menm si ou pa wè pèsòn moun Bondye se delivrans lan wi. Menm si ou poko aksepte Kris, depi ou vin devan l ou mande l padon, ou rekonèt sitiyasyon w lan, l ap delivre w wi. L ap delivre w. Menm si ou t ale lwen Bondye, ou mèt vini ankò, ou mèt vin jwenn Senyè a. Paske li pa konn repouse pitit li. Li pa konn abandone moun ki kwè nan li, moun ki vin devan l. Vin devan Bondye nan moman sa. Vin devan Bondye. Leve men w devan Bondye. Chache la face de Letènèl. Ou va wè glwa Bondye. Dispoze kè w nou pral priye. Papa nou ki nan syèl la, Bondye fidèl, Bondye reyèl, Bondye kapab, ou menm ki se Bondye, ou menm depi ou pale latè tranble. Senyè, an se plen midi a sètè, Senyè, nou prezante ba ou chak moun ki sou kabann lopital, chak moun ki gon pwoblèm k ap travèse yo. Gen moun ki gen pwoblèm, li pa janm rakonte moun sa l ap pran non. Li pa janm di moun ki sa l ap andire, li kenbe pwoblèm nan la. Paske di l se pa anyen moun ka fè pou li. E paske l te di yon moun sa deja, li te rakonte yon moun bagay la, li te sispèk bagay la vle pran lari. Li te santi l nan pwoblèm paske bagay la ap pale. E depi lè l pran desizyon l pou l pa di moun sa l ap pran ankò, pou l pa di moun sa l ap andire, Senyè Dye Toupwisan, kounye a Bondye rantre nan kay, rantre nan lavi kèk moun ki nan sitiyasyon, ki nan boulvès, ki nan dezespwa. Rantre pote sekou, rantre, rantre pou ba yo viktwa. Senyè gen jèn fi k san sekou, gen jèn fi k san sekou. Gen jèn fi k pa gen pèsòn. Gen jèn fi k pa gen moun non Bondye. Okontrè nan pwoblèm li ye a se kèk moun k ap chache pwofite l. Nan pwoblèm li ye a paske l pa gen manman. Paske l pa gen papa. Paske l pa gen parenn. Se kèk moun k ap chache pwofite l papa. Men l di, non, m pap lage. Non, m pap lage pye Bondye m nan. Non m p ap fè Bondye m nan wont. Poutèt sa l soufri anpil. Senyè Dye Toupwisan, gen frè, gen jèn gason k ap meprize, gen jèn gason k p ap travay nan peyi etranje, gen jèn gason k ann Ayiti, Bondye, li fini etid klasik li, se vre, li tèmine, men anyen pa ka fèt, Senyè. Pou l antre nan inivèsite. Li pa ka rantre nan lekòl pwofesyonèl, Senyè. Li ta renmen aprann yon bagay, men li pa ka rantre menm nan yon lekòl pwofesyonèl. Li pa kapab, li pa kapab, Senyè. Senyè, Dye Toupwisan, se pa de jèn k ap soufri. Se pa de jèn ki san sekou. Se pa de jèn, Senyè Dye Toupwisan. O, piske yo pa vle fè yon bagay ki lèd. Yo soufri anpil. Senyè gen madan marye kounye a k ap soufri. Gen mesye marye k ap soufri poutèt yo vle pran yon desizyon pou yo kenbe fidelite nan maryaj la, pou yo kenbe fidelite. O, paske yo te di wi, yo vle respekte wi a. Sa koz yo soufri. Sa koz yo gon doulè. Sa koz gon amètim. Sa koz, Senyè, move moman ap frape yo. Men n ap mande w pote yo sekou nan moman sa a. Pa mèsi. Mèsi pou delivrans lan. Mèsi pou chak moun k ap adore w kounye a. Mèsi pou chak moun k ap ba w adorasyon. Mèsi pou chak moun k ap egzalte non w, Senyè. Mèsi pou moun ki sou kabann lopital la k ap leve men anlè. Mèsi pou moun k ap swiv nou sou YouTube k ap leve men anlè. Mèsi, Senyè, pou moun k ap swiv nou sou Facebook la, atravè paj, alelouya, Pastè Wilken Lormeus. Senyè Dye Toupwisan. k ap viv, k ap swiv benediksyon sa a. Senyè Dye Toupwisan, mèsi pou chak moun, Dye Toupwisan, ki te dezespere, k ap retwouve fòs, k ap retwouve fòs, k ap retwouve jwa ankò. Fè gras, fè gras, Dye Toupwisan, pote yo sekou. O, vini, Senyè, avèk fòs ponyèt ou k p ap janm pèdi batay. Paske se ou k konn delivre. Nou gen konfyans nan ou e nou konte sou ou, Papa. Mèsi paske w deja delivre yo. Mèsi paske w tande kri nou. O non de Jezi, o non de Jezi de Nazarèt nou priye. Amèn. Amèn. Glwa a Dye. Mèsi paske w fè l deja. Mèsi paske w fè l. Tout glwa se pou ou papa. Alelouya glwa a Dye. Ke Bondye beniw nan moman sa. Ke Letènèl touchew ak pouvwa li. Ke pisans Bondye vizitew. M pa konn nan ki sitiyasyon w ye non. M pa konn nan kisa wap andire nan moman sa. Men m vin diw Bondye se solisyon an. Letènèl se solisyon an. Ke Bondye touchew nan minit sa. Ou menm ki san espwa, ou menm ki san fòs. Oh, se vre, bagay la di. Bagay la di pou ou anpil, frè m. M konnen doulè lè moun pap travay, lè w pa gen moun k ap ede w. Ou pa bezwen di m nan kisa ou ye. Ou gen metye ou pa ka travay. Jèn fi m konnen kisa w ap andire. Men Letènèl konnen l plis pase n wi. Li konnen sa w ap pran. Li konn doulè w yo. Kite men w anlè devan Bondye. Adore Bondye. La voix de Pasteur Gregory Toussaint, la voix du Seigneur m'appelle. Amen. Gloire à Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur. Konnen lè nou ap pwoche, wi. Lè nou ap pwoche pou nou kite, wè. Oh, m santi gen yon lapli de gras k ap koule nan lavi w, wi. Malerezman, fòk nou ale, fòk nou kite, wè. Ou konnen ki jou nou pwogram nan pli long. Ou konn sa deja, hein? Ou konnen ki jou pwogram nan pli long. Se dènye jou a, vandredi, hein? E prepare pou kapab rele nan emisyon sa nan 8 29 634 81 20. Gloire à Dieu pou kapab plase temwanyaj ou a, pou kapab di sa Bondye fè. Bon midi à chacun de vous. Bondye beni w, gras Senyè a kouvri w. À n'être rien, n'avoir qu'une seule envie, aimer Jésus le seul bien. Ah, gloire à Dieu, se anvi nou sa. Kite Bondye beni w, kite gras la kouvri w, hein. Pran fòs ou adore Bondye, resevwa temwanyaj ou. Resevwa, hein, resevwa, resevwa. Pandan w ap adore Bondye, w ap jwenn temwanyaj ou a. Ke Bondye beni w, ke gras la kouvri w. Se priyè midi ki lakay ou, se priyè midi ki nan pòtab ou, hein, sou konpitè ou, hein, sou smartphone ou. Men byeneme, nou kontan anpil wi pou n te kapab ansanm avè w, pa vre? Depi tanto, depi midi, hein. Ou konnen lè nou rive pou n kite w wi. Lè n rive pou n kite w, gloire à Dieu, hein, nou pral kite w, hein. Men nou vle kite w avèk, gloire à Dieu, avèk pawòl sa a, nan Philippiens 4. Nou di, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu, hein. Ne vous inquiétez de rien. Sèlman bay Bondye glwa. Sèlman adore Bondye. Epi viv benediksyon Bondye nan lavi w. Ke Bondye beni w, ke gras la kouvri w, hein. Ke onksyon Bondye travèse w, ke touche Bondye travèse w, hein. Fè kè w kontan, réjouissez-vous en l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Amen, amen, mes bien-aimés frè m, sè m dans le Seigneur. Gloire à Dieu, n ap kontinye resevwa rekèt yo, pa bliye, gloire à Dieu, ou menm ki gen yon rekèt, ou menm ki gen yon difikilte k kanpe devan w, ou menm ki gen yon boulvès k ap travèse w, ou menm ki gen yon bagay ke ou santi k kanpe devan w, gloire à Dieu, nou ankouraje w, gloire à Dieu, nou ankouraje w, gloire à Dieu, ou kapab pataje rekèt yo ansanm avèk nou pèsonèlman, epi kite Bondye beni w, gloire à Dieu. Nimewo kapab pataje rekèt yo, ou wè l deja, gloire à Dieu, ou kapab antre an kominikasyon avèk nou. E nou swete ke le Senyè ap vide anpil gras li sou lavi w, paske se li menm, gloire à Dieu, hein, gloire à Dieu, se li menm ki toujou la pou l delivre pitit li yo. Se pou de rezon nou swete ke ou menm k ap swiv pwogram sa a, w ap pataje rekèt yo epi n ap pran yo, epi n ap priye pou ou. Nou kontan anpil pou n te kapab ansanm avèk ou jodi a nan pwogram priyè midi e n espere ke le Senyè dans son humble amour kapab devèse tout gras li sou lavi w e n espere ke Bondye kapab ba w yon temwanyaj e si w jwenn temwanyaj la deja pa kenbe l si w jwenn temwanyaj la deja pa kenbe l paske Bondye vle fè plis davantaj pou ou men pa kenbe temwanyaj la pataje l pou lòt moun kapab jwenn gras avèk benediksyon k ap koule a glwa a Dye pataje temwanyaj la epi rantre an kontak ansanm avèk nou glwa a Dye pou di nou kòman pwogram sa a antre lakay ou. Nou di w mèsi, glwa a Dye. Pa bliye, glwa a Dye, anvan nou kite w, n ap di w ke, glwa a Dye, se la vwa de Maestro Datus k ap chante pou nou. Wi, Kris toujou la nan pwogram nan. Se sa, glwa a Dye. Men kite m di w nou prale kanbyenmèm. Wi, nou prale paske lè nou rive. Nou ap di w ke pwogram maraton pou kamera nou an, glwa a Dye, li toujou an vigè. Nou deja di mèsi a byeneme sè nou, glwa a Dye, ki pwomèt, glwa a Dye, prezans li nan pwojè sa a. Sè Antonia, ke le Senyè beni w. E ou menm ki potko janm signe, alelouya, prezans ou, ou kapab ede nou patisipe avèk nou nan pwogram maraton sa a. E ou menm ki ta renmen bay Bondye yon kamera pou emisyon sa a, glwa a Dye, ou kapab fè sa, ou kapab achte l. Ou kapab achte l wi, fè emisyon sa kado, konsa tou ou kapab chwazi, glwa a Dye, e pase l otre mwayen ki rantre an kontak ansanm avèk nou, glwa a Dye. Nimewo kapab rantre an kontak avèk nou se 849 254 37 65. Glwa a Dye, alelouya, pou kapab pran benediksyon pa w la tou. E ou menm k ap swiv nou tou, pa bliye, glwa a Dye, make oubyen kòmantè ou fè n santi ki kote w ap swiv nou nan priyè midi. Ou menm k ap swiv nou, pa rete an silans. Se youn nan mwayen ki kapab pèmèt ke nou salye w e chak fwa n konnen w avèk nou, n ap toujou prè pou n salye w e chak fwa n konnen w toujou prezan du lundi au vendredi, n ap toujou konnen ou se oditris, ou se fanatik, ou se moun ki toujou la e menm lè ou ta fon ti absan, n ap toujou kapab salye w, fè w devni kòm manm oubyen fanatik, kòm moun k ap priye ansanm avèk nou, glwa a Dye, chak midi, glwa a Dye sou Facebook la. Ke Bondye beni w anpil, hein. Merci à chacun de vous, soyez bénis. Mwen pa janm. Mes bien-aimés, nou te kontan pou nou te kapab ansanm avè w depi tanto midi. L'heure arrivée où nous allons vous fausser compagnie avec le soir de nous retrouver demain, si Dieu nous prête la vie, hein. Merci à tous nos fans inconditionnels de ce programme. Merci à Sœur Mélanie, Frère Maxène Augustin, gloire à Dieu depuis Babalo Punta Cana. Merci à Sœur Mélie Lacajou depuis Haïti. Merci à Sœur Claude Vasquin, Bondye beni w, hein, depuis République Dominicaine, gloire à Dieu. Hein, Bondye beni, Maître Jacques Lormeus, Bondye beni, hein, nos amis qui sont avec nous depuis, hein, la ville de Port-au-Prince, les amis qui sont avec nous depuis la ville de Cap-Haïtien, Port-de-Paix. Et ceux qui sont avec nous depuis Bahamas, gloire à Dieu, depuis Chili, zanmi Chili yo, sè, gloire à Dieu, hein, Dieu seul, Jedé, depuis Chili, Bondye beni w, sila ki avèk nou depi Brésil, frè Présence qui est avec nous depuis les États-Unis d'Amérique, Bondye beni nou, hein, bon midi, bonsoir, bonne journée. Lapè Bondye avè w, Maranatha, Christ revient, c'est votre ami frère, Pasteur Wilkin Lomis, à qui, avec plaisir de vous dire au revoir à la plus prochaine occasion. Bondye beni w, hein. Merci, au revoir. Ke Bondye beni w, ke gras la kouvri w. Bondye beni w. Lè m nan. pwoblèm yo. M ap chante pou Kris. Lè nan doulè m yo, m ap chante pou li. Lè nan tristès yo, mwen rele Jezi. Ka li toujou ede. Alelouya. Wi, Kris toujou la pou li tande mwen. Pou li ede mwen e pou l ban mwen lavi. Wi, Kris toujou la pou li tande mwen, pou li ede mwen e pou l ban mwen lavi. Alelouya. Nan mitan lannwit, mwen pa janm tousèl. Nenpòt kote m ye, li toujou la.